semèn nou? Tout bagay byen pou nou? Jodi a la mwen vin pale nou de kòman mwen fè yon ti ze kreyòl. Pou nou kòmanse videyo a, men sa n bezwen. Mwen bezwen yon grenn zonyon, yon grenn tomat, yon kawòt, yon moso piman, epi piman sa tou nou bezwen ni. Epi nou bezwen yon grenn zonyon, nou bezwen yon piman pike, yon magi, yon ti sasonn konplèt, epi yon vinèg. Se sa ke nou bezwen avèk, nou ka pran kantite ze nou bezwen. Mwen menm m fè l avèk 4 grenn ze, nou menm nou ka fè l ak kantite ze nou bezwen. Pou n prepare bagay yo, nou kale zonyon an, nou netwaye zonyon nou, nou kale kawòt la, nou lave, nou netwaye tomat nou, nou netwaye piman nou, nou lave yo, nou rache yo piti piti. Lè nou fin rache yo piti piti, nou mete yo nan plat. Nou mete yo nan plat, lè nou mete yo nan plat la, epi nou mete yon ti kal magi ladan. Kantite magi nou bezwen, kantite magi nou sèvi. Si nou vle sèvi a magi, si nou pa vle tou, nou ka fè l jan nou, si nou pa manje magi, nou ka fè l konsa. Nou p ap gen pwoblèm a sa. Nou mete kantite magi nou manje a, epi nou mete yon ti kal sasonn ladan li. Nou mete yon ti kal enpe vinèg nan bagay yo epi nou bat yo tankou nou marinen yo ansanm pou magi a, vinèg la ka rantre nan tout engredyan yo. Epi lè nou fini, nou mete chodyè nou cho. E si nou pa ta vle mete sitwon tou, nou ka mete vinèg la. Si nou pa vle met vinèg, nou ka mete sitwon. Poukisa nou mete yo? Nou konnen ze a se yon bagay ki santi kri li ye, pou e ka ede nou efekte ze ak dezafekte ze a. Ok, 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 jan nou wè l la, se konsa ze a soti. Lè m fin fri li, m prepare li, men e konsa ze a soti, jan nou wè l la. E konsa li soti. E konsa mwen menm, mwen fè ze kreyòl mwen. Si nou menm nou vle fè li, lè nou fin prepare tomat la, kawòt la, zonyon an, epi piman dous la, nou fin prepare l, nou bat ze a ladan li, nou mete l nan lwil cho a. Nou ta bezwen ze a soti jan w wè l soti nan pa m nan san kraze, e soti an dòb konsa. Lè nou fin vide l, n ap demi desann dife a. Pa tèlman mete gwo dife anba li pou bagay yo ka kwit ladan l epi pou l ka soti jan nou wè l soti a tou. Si nou wè yon bagay tou ke nou pa renmen ladan l, n a ekri mwen, n a fè m konnen. Mèsi anpil dèske nou gade videyo a. Pataje li e abòne avèk li pou nou ka jwenn lòt videyo k ap vini dèyè toujou.